Oh, Mirli! Kòman w ye, cheri? M anfòm, wi. Wi. E pou ou? Bon, kounye a, cheri, m ka di tout bagay anfòm pou mwen paske m tande vwa w. Sa fè lontan m t ap tann apèl ou. Ok. M p ap ba w manti, se yon ti kote m chita la, epi lè fini. M ap panse avè w kòman m te rankontre w, cheri. Ah bon? Tèt chaje, Mastè Claude. Ebyen ok. An m di w, m gen yon bagay trè enpòtan m ap fè la a. M ap rele w aprè. Ah, ebyen pa gen pwoblèm cheri, m ap tann apèl. Dakò, n ap pale aprè. Dakò. Yo, gade fanm nan rele m mesye. Yo, shit. Yo, tout dat m ap tann apèl fanm sa. Hey, bon. Mwen menm pou jodi a, bon, wè aswè la, SMS ki pral fèt papa. Oh! Bon, wi, wi. Bay bay si tonton m yo la, si bay yo nòmal, on si televizyon, on gwo televizyon. Ou wè di sa. Dèdi, si bay yo byen siye, dèdi, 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 donk itilize bay sa, te e men pou anmase. E men pou, e, mwen, e ti aplikasyon, ma di tonton m sa. Sa w kon sou moun konsa, moun nan telefòn, telefòn sa papa w ki ta achte l ban mwen? M di sa, e si tonton m ki ta achte telefòn nan ba ou, di sa. Men yo di konsa ou pa bay ti gason. Ou wè si m te gen pou fanm m t ap ale lanmou. Ou t ap prale lan menm. Wi. Ala m ap fè papa m voye w ale. Ou sou moun twòp pou mwen nan. Manti, manti, wè di sa, manti. Dekole w sou mwen. M dekole sou, m dekole sou, wè di sa. Men, e si bagay tonton m ap siye. E si bagay tonton m ap siye, wè di sa. Ebyen sa fò mele Jezi, Jezi o mesye. Ay depa sa gen sou moun konsa m pa vle wè li tout sou moun sa pa vanse pre moun e sou si bèk moun wè moun nan telefòn wap pale wap pale m pa ka konprann ou. Gade pou wè si lè tonton vini si m pa di tonton m sa wè di sa. Ou wè si lè pam vini ou di konsa nan telefòn m rete map voye w andeyò. Wè. Mwen osi. Pou al manje kabesik andeyò. E alèz ou twò alèz. Men lè te konn manje kabesik mwen konn fè byen wi wè di sa. Li fè m bouboul wè di sa. Li fè m gra wè di sa. E pa lè m vin isi m kòmanse vin sisi. M kòmanse vin sisi la. M pa janm sisi non. E gwo m konn gwo tousèl wè di sa. Men m ap di sa kanmenm wè di sa. Wè ti gason m ap di sa mwen menm. E menm t ap siye tab pou ou, tout bagay pou ou, e ou pa ta di met avè w, met avè w. Kidonk, dòk la, m pa frape l lontan non. Se talè a la wi. Mwen a pitit mwen an jou nasyonal le sekle, sa w tande a m pran sèl kout wou. Met avè w. Se ou dwòl, ou dwòl wi tifi. Ou dwòl. Machann pwason, machann si tomat, machann aransò, vwasi sa. Men depi w frape, se lopital la avan, e pa menm bagay lontan, ou nan bwè bagay nan raje, ou nan bwè fèy raje yo. Fèy raje yo enpòtan tou, men fò w bwè a kontwòl. M di l sa, li pa t ap menm vin la non. Non, fò w vin lopital. M di l sa, e nan mizè yo l vin la. Non, dòk la sa w konnen kidonk, se granmoun lontan ki toujou di w lè w frape, se pa tout blesi ou fè epi tou w al lopital. Non, e pa sa tou non, yo pa menm. M di w sa wi, lè bagay lontan avèk bagay kounye a pa menm, ou pa ka frape yo di konsa wi, ti bagay remèd w ap met sou li. Ou wè m te di w sa, wè kounye a wè, ou tande o l t ap ba w lòt maladi, wè li. Dòk la, kòman w wè l la mwen non? Dat m ap tann manzè la menm, chet, m kòmanse fatige menm. Twòp tan. Dat sa m pa wè l. Tann, tann. Tansyon. Non, se pa tann dòk la, se. Men bon bagay ap fè yon bagay pou ou lè w ap pale anpil. Fò tann. Woy Bondye! Konbyen w wè l ye dòk la? Fon ti tann, fon ti tann. Ou pa tande, yo pa di w silans? Men pitit mwen, men pasyan! Men fò m konnen konbyen li ye. Tansyon an nenpòt 19 pa 10 la. 19 pa 10. I bon dòk la. Li twò wo, li twò wo. Kòmsi la ou manke m wi la. Se 12 pa 8 li nòmal wi. Se 12 pa 8 li te dwe ye la. Mezanmi woy! Pitit mwen ou gen rezon wi. Ou gen rezon. Kounya kote nou ye? Bonswa. Bonswa. Jan w fè bay manti konsa? M gen randevou avè w depi maten pi wo a. M pa janm ka jwenn ou. M pa janm ka wè w. Kounya la, si m pa t ap desann pral lakay mwen la, m pa t ap janm wè w. Men nou menm gason, nou pa manke bay manti nou menm. Epi ok, m konn sa m ap fè. M ap pase pa plan B. Dat m ap tann ou la tou. Ou toujou sou zen ou menm. Dat m ap tann ou la, m pa janm. Men se pa la m te gen randevou avè w. M te gen randevou avè w pi wo a. Poukisa tout bagay sa yo la? Men depi maten m ap tann ou. Pou yon ti kòb w ap fè m fè tout rara sa a. Men nou menm gason m pa konprann nou. Ou pa manke engra nou menm. Ah cheri, poze m, bon m. Degaje w m prese, ban m ti kòb la m ale vit. Tan nèt, ou pa janm byen pale avè m, tout bagay se sou zen w tranpe nèt. Oh, ah monchè, nou pa ka konsa menm. M pa konprann, depi maten m ap tann. Ou pa ka sou zen konsa, monchè. Oh, sa sa ye la? M pa konprann, sa di mwen e 2000 goud. Hehe! Gade m byen pou w wè. Ou pa wè sa l ye? Ou wè yon fanm tankou m ka plimen pou 2000 goud? Gade, pran mwen silvouplè, pran mwen mesye. A m ba w 2000 goud ou twouve l twò piti? Ebyen sa w vle m fè la? Ou vle m al vòlò w menm? Mwen menm plimen w t ap plimen m nan. Gade m byen pou w wè. Ou wè yon fanm tankou m ka plimen pou 2000 goud? 2000 goud twò piti kòb pou ou? M pa konnen non, 2000 goud ou wè yon fanm. Ale non! Ale non! Ale w prale? M pa konprann. Ok pè a ou fini wi map baw ti konprime sa yo la epi pou bwè yo wap bwè yo 2 fwa pa jou. Men kilè map bon menm dòk la? Ou mèt bwè yo 2 fwa pa jou epi swiv epi wap vin bon sèlman pa mouye pye a. Kote Jonas? N ale wi. Bon pa m tou baw la kò di sa. Gade m byen pou wè. Ou prale ale non. Si sa ale ou prale ale. Non m di w si sa ale ou prale ale. Sa gen la? M pa konprann. Ou pa menm wont menm. Ou fin plimen m wap vin lonje 2000 goud ban mwen. Kijan pou m wont la? M pa konprann. Pou wap plimen. Se li m genyen an, men al vòlè pou m ba w kòb. Anben ale, m pa bezwen konnen. Kijan al vòlè pou m ba w kòb? Kot sa w pa ka konprann nan? Pou 2000 goud ou ta renmen plimen m? Gade m byen pou wè. Sa w ap di konsa? Anben ale, se ale w vle ale, ale. Ou pa menm wont menm. Ou pa menm wont pou se bon zanmi Just, m se madan Just pou wap vin plimen m pou 2000 goud. Ou pa menm wont menm. M pa konprann, m pa konprann. Ou pa menm wont ou menm. Sa k ap pase w la? Just se bon zanmi w. Ou menm ou pa menm wont tou menm. Mwen m te pale anpil, on blag m ap fè ou gentan pran se bagay la pou serye. On ti blag m ap fè tou piti, ou gentan pran bagay la pou serye. Bon mwen pa ou konnen m se madan Just epi ou te vin pale avè m. Ou byen konnen m te madan Just, Just se bon zanmi w. Just se bon zanmi w pou vin pale avè m. W al plimen m epi se pou 2000 goud. Ou pa menm wont menm. Oh! Sa w gen w ap bat kò w konsa? Ou pa ka ap chifonnen m konsa pou kòb menn. Pran pran konprime yo mete nan pòch a w. Bon nou poko pale dòk la. Ban m di w non dòk la. So eseye konprann nou e nan jaden an nou te ye. So nou pa gen kòb nan men nou la e mèkredi si Dye ve n ap fè tout mwayen pou nou kapab bout kòb la pou ou dòk. Ebyen ok pa gen pwoblèm se pi an kay la nou ye. Ebyen ok dakò. Mèsi wi dòk la. Atansyon pa mouye pye a non. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm dòk. Ebyen ou pa wont gad je w. Je w chèch. Wap di konsa, anben mwen menm, je w pi chèch pase m, lè m tap pale avè w la m pat pale avè w pou serye, se ou k pran pou serye, se ou k te vin tcheke m. Kòman je m pi chèch la? Men ou menm ou te konnen e madan. Ou pa bezwen vin fè diskisyon pou sa la. Nou pa mande tout bagay sa la. Ou te byen konnen e madan Just m ye. Ou te byen konnen e plimen ou te bezwen plimen m. Ebyen m pral di Just bagay la. Nou pa rive jiske la. Nou pa rive jiske la. Nou pa rive jiske la. Ou pa vle? Non. Ebyen si w pa vle w ap negosye avè m. Talè, talè, gon bagay nou ka fè. W ap negosye avè m pou di m. Poukisa tout bagay, tout desizyon sa yo, mon chè doudou? Ann antann nou. Nou gon pakèt bagay nou ka fè antre nou. Ann antann nou, tann nou. Kenbe sa, kenbe sa nan men w, mwen menm m ap fè kou m konnen m ap voye yon bagay pou ou. Kenbe sa nan men w. M ap fè kou m konnen m ap voye yon bagay pou ou pa mon kach. Ou di m kenbe sa? Ou wè valè manti w ban mwen. Pou ban m randevou sa, anvan pou ban m kòb sa? Si w pa degaje w. Bagay yo pap vin nan menm sak ankò non, jan yo te ye a non. Si w pa degaje w pou ban mwen l, m ap di Just konsa, ou ofri m kòb, ou ofri m 2000 goud, e pss! Silans! Si w pa degaje w pou ban m kòb sa, m ap di Just sa pou ka gon divizyon ante ou menm a Just. Oke? Epi m ale.